konsakre 26 jiyè, se jounen mondyal. Ok, sa vle di jounen entènasyonal, alò m ap di jounen nasyonal, m ap di mesye. Se pou nou ta kite yo mete Jovenel prezidan nan kondisyon yo vle mete l la, nou ta prefere kraze peyi a nèt. Gade koze pase, premye fevriye 1802, lè Leclerc rive Okap, li di Christophe pou l ba l vil la nan 24 è. Christophe di misye tonnè kraze m. Sèl jan pou m ba w vil la, fò m redui vil la an sann. E menm sou sann yo m ap konbat ou. Sa vle di kisa? Ou konn sa k pase? Sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan ann Ayiti, se lè nou ta fin redui peyi an sann, e sou sann nan n ap konbat. Fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk gen inivèsite, fòk gen André Michel, André Michel m di w sa deja, s on dechoukay ki pou fèt sou li, s on dechoukay pandan l ap bwè, pandan l sou, pandan l ap bwè nan gran makèt yo, pou blòdè bare l, pou yo di l konbyen galon gaz la vann, konbyen galon gaz la vann. Wayòm Bondye ap. Avèk dè konpetans. Men ou renmen Titid anpil wi. Oh, ki ayisyen ki pou pa ta renmen Titid, yon nèg entèlijan konsa? Gen moun ki pa renmen l. Ah wi. Men l te gen anpil moun renmen l. Mwen m renmen l pou sa l ye, pou kapasite l, foug li, konpetans li. E malgre sa w ka repwoche l, men kèlke pa se la fyète ayisyèn. Lè w gen yon nwa, yon pitit peyi a ki entèlijan, e nan tranp Jean Bertrand Aristide. E k ap pale plizyè lang nan Nasyonzini. Ki pote kreyòl, ki pote kreyòl nan Nasyonzini. Mwen m renmen lè w ap bay blag lè jan l tonbe Okap la. Non men Titid menm menm se lentèlijans pèsonifye. Sa vle di Titid aprann ou e pa nan tout. Ou bien est-ce que quelque chose va sortir du Sénat? C'est ça mon point. Segonn. M vle sèlman raple tout kòlèg yo. Li vis prezidan paske w te mande senatè yo pou n te fon solidarite avèk biwo a. Li vis prezidan se paske w te vle l vis prezidan. Dan le ka kontrè l pa t ap jwenn vòt pou l te vis prezidan. Nou mande l omwen pou l gon minimòm de respè pou nou paske nou te fè konpasyon sa pou li. L'ordre du jour a été mis en discussion trois fois. Et maintenant, j'ai tranché en frappant le maillet. À défaut de cette majorité, le président de la République choisit le Premier ministre en consultation. Je suis sénateur Richer Andris. Sénateur Richer Andris. Non, Richer Andris. Oui, sénateur de la République. Je suis sénateur Richer Andris, ancien président, ancien président du Sénat, ancien président du Sénat. Sénateur Richer Andris. Taisez-vous, j'ai pas encore fini. Oubyen retire mikwo la. Ou pa enpòtan. Ou pa enpòtan. Se pou aprann tande moun. Ou toujou konprann, ou toujou konprann, non. Ou toujou konprann paske tu es télécommandé, ou ka vin nenpòt, di sa w vle la. Télécommandé par qui? Ah, ou konn pa kiyès, monchè. Fè respè avè m. Voilà pourquoi. M te vle. Nou pa vote moun. Ki atik ki di sa? Ki lwa di sa? Ou te di peyi a. Lwa Preval, lwa 2006. Atik 158 la di, atik 158 la di, jodi a, n ap vote enonse politik jeneral prezidan, premye minis la. M pa bezwen de san, m pale de lwa, de lwa, sa e kaka nèg ap fè la a. Konprann? Nou fin bay tout bagay nou, nou sot tande a kounye a nou vin la a.